la? M pa konn pou konbyen tan PNH avèk DPCJ mete m la pase y ak Babekyou yo gen menm bòs, menm patwon. Se. Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509, sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like videyo a. Si sa Babekyou ap fè a pa te an avantay a gouvènman, li pa tap kite l fè l. Ou wè mwen menm son ti, ou wè mwen menm son, m pa konn premye lèt non, m pa konn siyen. Ou wè mwen menm si m tap dirije peyi a, Babekyou pa tap janm vin fòme viv ansanm nan figi m. Pou ap deboure ka moun gran jou, vòlò baga moun, fizye moun. Kote w konn wè sa? Nan ki peyi w tande sa pase lè wap tande nouvèl? Wap tande kèk atanta men w pap tande bagay konsa. Si y pat bon pou li, y pa tap kite y fè y nan figi l. Pase se wè y wè y bon pou li. Pase y pa tap janm kreye viv ansanm san mezòd yo. Pase w konnen se leta kap dirije. Y pa tap kite l fè l. Se wè y wè y bon pou li k fè y kite y fè l. M pa konn pou konbyen tan PNH avèk DPCJ mete m la pase y ak Babekyou yo gen menm bòs menm patwon. Se sa m. Mesye, imajine nou, ou konn sa k plis fè m mal? Ti bebe blanch yo mwen wè la, ke m pa ka fè anyen, ke ou pa ka fè anyen, ke yon lòt frè nou pa ka fè anyen, ti bebe blanch ap bat seren lapli. Men nan ki peyi? Nouvo kote nou wè 2 timoun, pwobableman yo se marasa, bon manman yo pa la, donk m pa jwenn moun ki pou pale avèk nou onètman. Èske se Soline yo t ap viv? M pa pale, m pa. Bon, moun yo pa vle pale. Mesye pa vle. Èske pa pitit yo? Nou konn manman yo? Non. Konn manman yo pa la. Manman yo deja, yo filme l deja. Manman yo pa la. Leila e Leina, si yon moun vrèman ta ede, ta vle ede yo, m te pran nimewo sa pou nou, nou kapab rele nan 509 36 97 69 17. 509 36 97 69 17. Nou kapab jwenn yo. Si nou bezwen nimewo a ankò, nou kapab kontakte ekip Island TV a oubyen ekri m sou Facebook oubyen nenpòt rezo sosyal yo dirèkteman, m ap reba. E jodi an se yon operasyon nan tout lari e sou Nazon rive ebyen e kafou ayewopò Dèlma 30, moun sa yo ap kouri kite lakay yo pou yo al pran refij e nan zòn ki tou prè an. Ebyen se nan lojik sa la moun sa yo vini, yo anvayi espas sa ki se pou ansyen premye minis Evens Paul, jan ke w ap obsève l la, ebyen yo kòmanse apante, ou di mwens kadriye chak moun pran yon ti mòso, nou kapab gade atè a la, se chak kote nou wè gen yon ti lizyè ki ebyen kadriye, moun yo deja pran ti mòso pa yo pou ke yo kapab fè abri, pou yo kapab abite. N ap gade pi devan an la, se yon kote ki genyen e jaden, e n ap gade la. N ap wè la se jaden, te genyen pwa, patat, mayi, manyòk, ebyen moun yo deja e kraze jaden sa yo yon fason aske pou yo kapab ebyen e fè tant pou yo kapab abite. N ap gade jan tout.